up, y'all? It's your girl Gita and I'm back avèk yon lòt videyo. So mwen back avèk yon lòt videyo. So mwen montre nou kisa ki sou mwen jodi a. Mwen poko janm fè sa, but mwen montre nou, you know. So, mwen vin fè yon pale avè nou jodi a, ok? Gito vin fè yon pale, Gito vin fè yon pale avèk nou jodi a. Oh, oh, oh. So, jodi a, ou konn sa k ap pase la, timoun. Lanmou kounye a tounen lanmou frè ak sè. Wè, Izolan te byen fè mizik lan, you know. Lanmou kounye a tounen frè ak sè, man. Lanmou kounye a, pa gen lanmou ankò vre, man. Pa gen lanmou ankò. Tankou ou ka renmen avèk moun nan la. Ou ka renmen avèk moun nan la. And then moun nan, ou ka renmen avèk moun nan, and then lè w nan yon relasyon, ou pa nan relasyon vre, non. Ah, ah, w ap dòmi. W ap dòmi. And then gen anpil moun ki renmen w tou pou sa w ap fè. Ok, gen anpil moun ki renmen w poutèt sa w ap fè. So, ok, jodi a, mwen vin pale de lanmou, ok. Nou konnen m toujou ap pale de relasyon, bagay sa yo, men. So, mwen vin pale de jan relasyon kounye a fonksyone. Li pa byen fonksyone, ok, medam. Lanmou kounye a ou pa byen fonksyone. Paske, kòman w fè? Ou pa, lè nan kòmansman, depi w renmen avèk yon moun, moun nan ba w tout li menm. Oh, li ba ou tout li menm. Si l te ka pase nan telefòn nan pou l rete an renmen avè w, li t ap fè l. So, li ba w tout ou menm, li fè tout sakrifis, li fè this, li fè that. But, depi relasyon pral gen 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, 6 an, bon, ou p ap jwenn menm sa ke w te konn jwenn yo, ou p ap jwenn li ankò. Sa k fè sa? Sa k fè ke lè relasyon an pral pran 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, li chanje. M ka konprann ke la nou vin len konn vin konn lòt, len konn this, men pafwa, fò w bay mennaj lan ti love tou. Se sa ki koz, yo toujou di, yo toujou ap di sa, yo toujou ap di, oh, stud yo vakabon. Non, e pa vre. Depi stud lan jwenn yon moun ki trete l byen, ki ba l love ke l merite an, ki ba l afeksyon, ki toujou la pou li, ki sansib pou sa k rele love lan, moun sa p ap janm twonpe w. But depi stud la pa jwenn sa ke l merite a, li pa jwenn sa nan ou menm, of course moun nan ap twonpe w. Paske, whatever l te yon fi, depi fi a pa jwenn sa nan ou tou, l ap twonpe w tou. Paske fò w la pou moun nan tou, you know? Fò w toujou la, prezan pou moun nan. Oparavan, tankou lè w fèk nan yon relasyon, moun nan ba w love, moun nan se this, ti papi, daddy, baby, baby, love. Oh, oh. Ba ou gen 1 an, 2 an, 3 an, relasyon chanje konplètman. Pa gen bagay sa yo ankò. W ap chache l, w ap chache l tankou epeng ti tèt ou p ap jwenn li. Sa k genyen? Li p ap ba w atansyon ankò. Li p ap ba w love ke ou merite ankò. But se pa tout fi, non. Se pa tout fi ki konsa, ok? Talè, ban m al fon limyè pou m bay la pou nou. So, se pa tout fi. You know? Se pa tout fi ki konsa. Se pa tout moun ki konsa. Gen anpil moun, gen anpil moun ki pa konsa. Gen anpil moun ki konsa, gen ki pa konsa. Ok, so, aprann jere moun ke w renmen avè l la. Pa tann lè w gen 1 an, 2 an, 3 an, ou pa ba l menm love ke li te merite a. Li pa fè sans. Toujou bay moun nan menm love lan, menm love oparavan ou te konn ba li an, menm tan ke w te konn pèdi pou li an, ba li l. Paske on lè, moun sa ap kite w. On lè moun sa p ap sant, li p ap kapab ankò, li p ap ka pran soufrans sa yo ankò. Jodi a la ou ka fè moun nan fè tenten, fè makak, joure moun nan, lè moun nan ap ba w afeksyon, lè moun nan ap pèdi tan ansanm avè w, ou pa ba l valè. On lè l ap rete konsa, l ap chanje avè w. On lè l ap rete konsa, l ap santi ke li vle yon lòt moun. Paske sa li pa jwenn li, sa l te panse ap jwenn nan ou an, li pa ap jwenn li. Li pa jwenn li ankò. Pafwa gen fi, gen anpil moun, e pa fi non, gen relasyon, yo de bò. On lè yo bay moun nan love, on lè yo pa ba l love. M pa renmen relasyon konsa non, serye. Mwen pa vle wè relasyon ki konsa. E sa k fè mwen menm, m pa di konsa ke, oh, m ap bay mennaj mwen love, m ap this. M toujou prè pou m bay love lan chak jou. Sa, m gen l nan mwen vre. Se sa k fè ke yo toujou brize kè m, you know. Yo toujou di sa, depi w damou, like, anraje, yo toujou brize kè w, you know. But, m toujou di sa, m p ap janm brize kè yon fi. M p ap janm fè sa. Ou konn poukisa m p ap fè sa? Paske m renmen nou, medam. M p ap janm brize kè nou. Sa ka rive w brize kè Gito, but Gito p ap brize kè w, ok? So, olye m ta brize kè w, m ap kite avè w. That's it. M pa renmen fè fi kriye, m pa renmen moun ap kriye, dlo ap sòti nan je w sou konsyans mwen. Se sa k fè lè yon fi ou twonpe Gito, w ap peye sa de zèvè. Paske Gito pa nan stil sa, fè w twonpe w avèk yon moun. You know? Aprann ba mennaj nou love toutotan ke nou ka ba li la. Ba l love toutotan ke nou ka apresye sa ke l fè yo. Se pa paske yon moun pa fè this, li pa fè that, e poutan l pa renmen w vre. Moun ki renmen w lan, li gen pasyans avè w. Moun ki pa renmen w lan, w ap wè sa. Moun ki ap fè w pèdi tan an, w ap wè sa. Moun ki ap fè w pèdi tan an, w ap wè sa. Gen anpil moun ki toujou ap di konsa, oh, m pa konnen, bagay sa yo, w ap fè m pèdi tan m, an an. Ou wè moun k ap fè w pèdi tan an, w ap wè sa. W ap wè sa, moun k ap fè w pèdi tan an. E vre. Ou pa ka nan yon relasyon, ou pa ka jere relasyon an. Ou vle yon lòt moun jere l pou ou? And then kou moun nan ale, w ap di, oh, e vre li te bezwen ale. Non, se paske l pa jwenn sa ke nan ou a. Li pa jwenn santiman ke a. Ou wè sa m ap di w lan? Tout moun bezwen love. Tout moun bezwen atansyon. But, men sa ki enpòtan nan relasyon ankò, guys. Atansyon. Atansyon vrèman enpòtan. Vrèman enpòtan. Atansyon, love, karès ou, tandrès ou. Toujou pale a mennaj ou yon jan ke pou l feel ou. Ou wè sa m ap di w lan? Pafwa ou konn anvi pale avèk moun nan pou w fè l santi ke li nan po l, like, but se pa sa l vle. You know? Se pa sa l vle. But se sa mwen te pote pou nou. Pa bliye, depi w vin sou channel Gito a, peze subscribe lan, peze ti klòch lan pou chak lè mwen lage yon video pou nou ka wè l. So, thank you guys. Thank you so much. Share video m yo, like, comment. And then, Gito ap pote yon lòt video. Bye.